nou pral pale de kowonaviris Ozetazini e aletranje. E nou deja gen Jean Robert Philippe ki li menm nan Hyattsville ki pral kouvri pati sa pou nou nan pwogram nan. E Jean Robert Philippe, prezidan Donald Trump li menm, li deklare ke arete prezidansyèl l ap pare pou l pran an, 60 jou a, li pran nan kesyon imigrasyon legal, enben li gen pou objektif pwoteje djòb ameriken yo ke kowonaviris la lage nan chomaj, e li di ke se yon desizyon ke li oblije pran akoz pandemi kowonaviris la. Jean Robert Philippe, di nou plis, paske nou konnen ke non sèlman genyen enfòmasyon Ozetazini, men w gen enfòmasyon tou aletranje. Efektivman, Jacquelin, administrasyon ameriken an nan yon ti dife boule avèk gouvènè nan eta yo. Administrasyon an vle pou eta yo relouvri aktivite yo, bon, rekòmanse aktivite yo pou ke popilasyon an kapab retounen travay, paske eta yo menm yo di ke se yon pwosesis yo kapab fè gradyèlman. Pandanstan, Prezidan Donald Trump li menm, li kanpe sou tout aktivite sou imigrasyon pandan 60 jou, daprè yon dekrè prezidansyèl ke li pran. By pausing immigration, we'll help put unemployed Americans first in line for jobs as America reopens. So important. It would be wrong and unjust for Americans laid off by the virus to be replaced with new immigrant labor flown in from abroad. Prezidan Donald Trump deklare sispansyon 60 jou li enpoze sou etranje k ap chache vin rezide legalman Ozetazini gen pou objektif pwoteje travayè ameriken yo. Prezidan an di se t ap yon enjistis pou nouvo imigran sa yo vin ranplase travayè ameriken kowonaviris la lage nan chomaj. La Mezon Blanch poko pibliye detay sou arete prezidansyèl la ki p ap afekte travayè agrikòl yo. Li pa klè nonplis tou si desizyon prezidan an gen pou wè avèk moun ki te deja gen yon demann viza imigran apwouve oubyen si l ap afekte viza reyinifikasyon familyal tankou moun ki gen swa mari yo oubyen madanm yo ki se sitwayen ameriken. Yon lòt kote, direktè Sant Kontwòl ak Maladi a, Robert Redfield, deklare nan jounal The Washington Post gen posibilite pou kowonaviris la retounen Ozetazini avèk plis fòs pandan sezon ivè a, yon peryòd k ap koenside avèk sezon grip la. Deklarasyon sa a siprann obsèvatè yo nan moman gouvènè nan plizyè eta planifye pou rekòmanse aktivite yo nan kèk semèn. CDC ap pare yon machaswiv pou eta a avèk gouvènman lokal yo swiv pou diminye enpak negatif ki kapab genyen pandan y ap rekòmanse aktivite yo. Konsènan manifestasyon k ap fèt pou relouvri aktivite yo nan plizyè eta, Prezidan Donald Trump di popilasyon an fatige avèk restriksyon chita lakay la. Jodi a, y ap mande popilasyon an fè bagay yo pa abitye fè, tankou respekte distans fizik, lave men yo chak 15 minit pandan 20 segonn. Se bagay ki nouvo pou yo. Jodi a, yo konn sa yo gen pou fè, yo bezwen retounen travay. Eta yo dwe rekòmanse aktivite yo. Si yo fè yon bagay ke nou menm nou pa renmen, ebyen n ap entèveni pou n anpeche yo kontinye ale nan sans sa a. Sou plan entènasyonal, Espay, youn nan peyi sou kontinan ewopeyen an ke kowonaviris la te pi afekte e ki te enpoze restriksyon sevè sou popilasyon an, ebyen lavi a rekòmanse. Anplwaye nan endistri ki pa enpòtan yo retounen travay pandan yo respekte distans fizik yo. Timoun yo ki fèmen lakay yo depi 14 mas poko jwenn otorizasyon pou yo pran lari. Gouvènman espayòl la ap otorize plis aktivite reprann apati de 27 avril k ap vini la a. Nan Ongri, sanble aktivite yo rekòmanse gradyèlman. Jiskaprezan, Ongri gen prèske 2100 ka konfime pou 213 moun ki mouri, konpare avèk plizyè milye viktim nan lòt peyi sou kontinan ewopeyen an. Ekonomis yo predi pwodui nasyonal brit peyi a ap redui a prèske 10 pousan. Anpil travayè dwe adapte yo avèk chanjman ki fèt pou sou mache travay la akoz kowonaviris la. Yon konpayi nan New York ki rele Beat the Bomb mete yon jwe videyo sou entènèt la e ki mete an vedèt direktè Enstiti Nasyonal Maladi Alèjik e Enfektyez la, Doktè Anthony Fauci, e ki rele Fauci the Revenge, ke w kapab telechaje gratis. Vrè objektif la se pou kolekte lajan pou ofri lopital yo nan vil New York. Kowonaviris la afekte plis pase 2 585 000 moun sou planèt la, pou plis pase 178 800 moun ki mouri. Etazini gen plis pase 825 300 moun ki enfekte avèk viris la, pou plis pase 45 000 moun ki mouri. Espay klase dezyèm avèk plis pase 208 300 ka konfime pou plis pase 21 700 moun ki mouri. Itali Lafrans, Lalmay konplete lis 5 peyi ki pi afekte sou planèt la. Annatandan, gouvènman an ensiste pou eta yo kontinye fè tès sou popilasyon pou detekte kantite moun ki gen viris la avan yo kalifye pou antre nan faz 1 an. Depi Hyattsville nan eta Maryland, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik. Pou yo ta kapab fè yon bagay pou nou pa bò isi fè sa, paske bò isi fè sa pa gen pèsòn menm ki wè nou ditou ditou, paske n ap viv, n ap viv yon ti jan lantman, nan malman n ap viv. Nou pa byen viv, paske nou pa gen anyen pa bò isi. Difikilte pou manje ak dlo pou sèvi, se de pi gwo nan latriye pwoblèm abitan Fesa, twazyèm seksyon komin Petyonvil ap fè fas nan moman kriz sanitè peyi a ap konnen la, daprè sa kèk sitwayen te eksplike n. Yon ti dlo se jis lòt bò ravin nan pou nou desann, pou nou travèse rivyè Wè a, pou n al pran yon ti dlo. Dlo a pa menm bon menm. Li pa menm bon menm, men se li nou pran nou trete l, ke nou bwè l, men li pa menm bon dlo pou nou. Lè n ap bwè l, li pa sitèlman bon pou nou ditou, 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 ditou. Pou dlo a, si ou ta wè nou nan yon sitiyasyon n ap pran dlo, menm ou menm ou pa t ap bwè l. Paske kote nou pran dlo a atè a, nou jwenn dlo a atè a, nou pran l, nou bwè l paske se sèl li menm nou genyen. Pa gen otorite pou vin kapte dlo a ban nou pou n ta pran l, nou oblije bwè l konsa, nou trete l, epi nou bwè l. M rete jis anlè. Pou m sot anlè a, pou m desann al pran ti bokit dlo, m gen dwa poze nenpòt 5 a 6 fwa. Sa koute anpil tan. Gon kote jis lòt bò k rele Lasous. E jis la n al chèche dlo. Dèfwa, ou konprann, wout lan kraze. Se moun ki fè travo manyèl ladan l ale avèk bout wou. Bagay sa yo pou n wè si n aranje l jis pou timoun yo ka al nan dlo. Donk gen dè difikilte men pou nou twouve dlo bò isi an. Bò isi an raz anpil nan fason sa yo. Tankou dlo, bagay sa yo nou manke yo. Nou menm nou fè mayi, pitimi, pwa kongo, epi n plante pwa. Aprè sa, se vye pye bannann yo, vye grenn militon. E sa k fè nou viv. E komès m te konn fè pou m manje, pou m te konn viv, m pa fè l ankò. Yo pa vle moun al pati, yo pa vle moun al pran lari, pran lari ditou. M pa fè komès ankò. Men kounye a ti grenn bagay, mache mamit pwa 150 dola met anba tè, nou pa menm gen lapli. Pwa gentan ap pèdi, nou pa menm gen lapli pou l viv, pou nou viv. Pa menm gen travay, timoun pou n bay manje, anyen menm. Kounye a nou oblije ke nou bouyi vye grenn bannann nou manje. E sa nou fè yo, nou manje. Ti bannann nou te plante, nou bouyi l tou. Gen de pafwa nou pa menm tann li rèk pou nou bouyi l, nou bouyi l twò wòt. E tande nou tande y ap bay èd, nou menm nou pa janm gon èd ki vin jwenn nou. Sepandan, si Leta santral la sanble bliye twazyèm seksyon komin Petyonvil la nan lapriyè l, kèk eli lokal pa sispann fè jefò pou fè abitan yo konnen ki danje maladi kowonaviris la reprezante pou yo ak fanmi yo. Noël Eus Ernest se youn nan eli lokal sila yo. Mwen se azèk bò isi an nan eleksyon ki te fèt 2015. Nou menm otorite lokal yo, nou itilize megafòn pou n sansibilize moun yo, pou fè yo konnen pwoblèm kowonaviris la kapab kreye. E yo tande, tout moun tande l tou atravè lemonn ki dezas bagay sa a koze. Donk, nou kontinye ap travay avèk 2 ou 3 jèn nan kominote an pou y al kontinye al fè motivasyon pou fè moun yo konnen ki prekosyon yo dwe pran fas avèk pandemi an. Kèk sitwayen bò kote pa yo tou pa sispann fè tèt yo travay pou pwoteje kominote twazyèm seksyon komin Petyonvil la. Menm nou fè yon sòt de ti pitap devan pòt lakay nou pou pitit nou yo, fanmi nou, pou ke yo lave men yo, paske nou menm nou pa gade sou afè moun, paske si se sou afè yo n ap gade, nou tou mouri. Men nou pa fè l konsa. Pa rapò a maladi a, nou manke posibilite avèk yon pakèt bagay, men gen yon gwoup jèn bò isi a la, ki se AJC Jodep epi Unity, ki te mete tèt yo ansanm an plas, ki te tcheke kèlke bokit, nou t ale plase yo dè kote, ou konprann, nan zòn nan, yon pakèt kote nou te fè sa, e jisteman sa. N ap raple w, Premye Minis Jouthe Joseph te fè konnen peyi a nan enpas kriz alimantè tou. Se nan sans sa gouvènman l lan konte akonpanye moun k ap travay latè, tankou majorite abitan twazyèm seksyon komin Petyonvil la. Masiado Vilmé Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Yo. Yves Manuel, di nou non, ba nou eksplikasyon sou sa k pase nan ayewopò entènasyonal la kote ke anviwon 128 Ayisyen yo depòte ki rive nan ayewopò entènasyonal la. Bonjou, bonswa Jacquelin, bonjou, bonswa ami telespektatè Lavwadlamerik yo. Nou prezan nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, kote nou sot asiste ak depòtasyon 128 Ayisyen ki gen ladann fanm ak gason epi timoun piti. Nan 128 Ayisyen sa yo gen anpil donk fanmi ladan yo. Ayisyen sa yo soti Ozetazini, yo pat gen ankenn demele avèk lajistis selon enfòmasyon nou dispoze. Yo t ap viv tou senpleman an sitiyasyon iregilyè. Yn fwa Ayisyen sa yo ateri nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, nou pa t remake otorite ki te vin chèche yo. Sepandan, te genyen 2 bis bò kote ONM ki te vin chèche Ayisyen sa yo. Nou pa ka di ki kote yo prale avè yo, èske yo pral mete yo nan yon sant de karantèn. Donk nou tande de enfòmasyon k ap sikile pami Ayisyen sa yo gen 5 ladan yo ki genyen kowonaviris. Nou pa ka konfime efektivman èske enfòmasyon sa verifye ou pa. N ap di nou te wè genyen 2 ajan sanitè ki te prezan, yo abiye, men yo pa t pran tanperati Ayisyen sa yo lè yo te fin desann avyon an. Lè yo desann avyon an, yo kondwi yo dirèkteman nan bis lan, men yo pa pran tanperati yo. Donk nou pa ka konnen èske efektivman pami 128 Ayisyen sa yo, gen ladan yo ki gen kowonaviris ou pa. Donk, lenfòmasyon, 128 Ayisyen ateri nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture abò yon avyon espesyal ki te kondwi yo. Donk, Ayisyen sa yo, ONM vin chèche yo e ale avèk yo nan yon andwa ke nou pa konnen puiske otorite ayisyèn yo, otorite nan migrasyon an Ayiti pa t dispoze pou te bay enfòmasyon. Dayè, se yon depòtasyon ki fèt dans la plus grande clandestinité, Jacquelin Belizaire. Mèsi Yves Manuel. Yves Manuel se korespondan nou nan Pòtoprens.